Bonswa nèg mawon, kòman ye w anfòm? Ah, m kontan jwenn nimewo la wi paske pa tann dat non m ap swiv ou lontan e m toujou konpati, m toujou kòmante, m toujou pataje bay plizyè lòt moun paske chak kote m pase depi m jwenn yon moun ki malad, ki di men tèl maladi l fè, m ale sou YouTube oubyen sou Facebook m chache yon nèg mawon epi m voye l bay moun nan sou Facebook epi m di moun nan pa bliye lè w ap pran remèd yo. Pa bliye like epi pataje l tou jan m pataje l avè w la. Epi kòmante si ou kapab. Ou konprann? M di moun nan fè tout. Waw nèg mawon, m pa konn kòman m ta remèsye w ankò. Nèg mawon, remèd ou yo vrèman, vrèman, vrèman rete m byen. Mèsi anpil. Epi sitou pou remèd an fèy chou an pou doulè a. E remèd ankò, remèd ou ki fèt avèk safran lay la. Pou achte, kòman? H pylori a. Nèg mawon, ou konn poukisa m ap pale avè w la? Se mwen menm menm ki te mande w remèd. Mwen se mande w remèd pou ti gason ki malad nan jenou, ki gen likido nan jenou an. M te di w sa. Ou te di m konsa ke mete glas sou li, mete glas nan yon twal, mare l sou li chak 8 minit, fè sa pandan 4 jou. E m te kòmanse fè l nan samdi. M fè l nan samdi, m fè l 4 fwa nan samdi, m fè l 4 fwa nan dimanch. Vrèman vre nan lendi, m pa t gentan fè l nan lendi paske ti gason l al lekòl 6 è di maten, l ap vin sot lekòl bò 3 zè. Sa vle di m pa gen posiblite pou m fè l nan sans ou te di m nan, pandan 4 fwa a. Pafwa, gen de lè l vin twò ta, se yon sèl fwa m fè l. Tankou mèt sot fè yon semèn nan ap vin, ap sot lekòl a 4 è, a 4 è, e yon sèl fwa m oblije fè l. Yon sèl fwa m mete l. Kounya la m wè jan l te kòmanse lè m te kòmanse fè l la, m te wè l te kòmanse desann. Bon, lè ti gason an ap al lekòl la, m vin pa jwenn chans pou m fè l pou li an. Kounya la, kòmsi m wè l pa kontinye desann ankò. M ap voye foto jenou an ba ou pou w ka wè kòman l ye. Si toutfwa m ka kontinye avèk remèd la, oubyen si toutfwa m te ka jwenn yon lòt remèd, ou te ka di m yon lòt remèd, bon, m pa konnen. Paske remèd glas la, koz misye al lekòl la, li yon ti jan difisil lè pou m mete l. Pafwa l ap vin a 3 zè, pafwa l vin a 4 è, ou konprann? E depi l fè 6 è, gon lè m te eseye mete l nan pye a 6 è, li te rele ak doulè annapre. Lè m fin retire l la, l ba l anpil doulè. Ebyen gen lè paske nan 6 è l te ye a, m pa t dwe mete l a 6 è. Depi lè a, m pa mete l a 6 è ankò. Depi l fè 4 è, pral nan 5 è, dja m fin mete l. Depi wè m pa jwenn chans pou m mete l nan lè sa yo, m tou pa mete l ankò. Ay nèg mawon, franchman m pa wè kòman pou m ta di w mèsi. Si se pa t lekòl la ti gason an te ye, byen petèt yèl la te kapab fè efè pou mwen sou jenou sa. Paske li gen jenou an lontan, nèg mawon. Tonbe l te tonbe sou li, li pa t di m sa, li sere sa, li pa di pou m pa bat li. Li kache sa. Bagay la vin rete, m mache lopital, chak lopital m ale, yo voye m fè analiz, fè radyografi, depanse lajan. E nan 5 lopital m ale. Nan 5 lopital, 10 medsen fè l. Tout remèd yo fè anyen menm. Premye lopital m t ale avè li, yo retire likid nan jenou an pandan 4 fwa. Dezyèm lopital ankò, yo retire likid nan jenou an. Twazyèm lopital la di m piga m pa retire likid nan jenou an ankò. Paske lè sa a, lepòk lè sa a, timoun nan te gen 8 ane. Yo di non, timoun piti konsa pa retire likid nan jenou li. Pa fè sa ankò. Enben, chak retire likid la, l plè ankò. Chak fwa likid la sòti, l tounen plè ankò. Kounye a la, m ale nan lopital, e Sendomeng m ap viv. M ale nan lopital, yon kote ki rele Darío Contreras, jis kapital. M fè 5 vwayaj kapital, Darío Contreras. Alafen, yo voye m yon lopital ki rele Angelita Duarte, yon lopital timoun. M fè nenpòt 10 vwayaj la. Yo preskri medikaman, ba l medikaman, ba l grenn bwè, bagay, anfen, anyen menm medikaman pa ka fè pou li. Kounye a la, m panse, m di, si m tcheke ou pou w fè remèd sa, petèt remèd ou yo kapab ka fè efè, paske lè w lage yo, yo toujou fè efè. E sa k fè m te vin oblije kontakte ou pou m te ka jwenn yon solisyon. Apre Bondye, pou remèd ou a te ka ban m yon solisyon. Bon, m pa konnen. Paske plizyè fwa, lè yo ban m grenn pou m ba li lopital, kou l kòmanse bwè grenn nan, apre sa, ou wè l kòmanse desann, ann aprè l tounen mouton ankò. Chak premye remèd ou mete sou li, ou wè l kòmanse desann, Aprè, menm lè l kontinye remèd la, l tounen moute menm jan l te ye ankò. M pa ka konprann. Medsen fè ki pase, yo kòmanse fè remèd la, wè l kòmanse desann, aprè 2 jou, y ap fè l toujou, yo pa kanpe sou li non, wè l tounen plen ankò. M pa ka konn kote likido sa ap sòti, ki fè chak li kòmanse cheche l plen. Chak li kòmanse cheche l plen. Li pa janm ka rive fin cheche nèt. Nèg mawon, m pa konn sa k koz a sa k pa koz. Paske m bouke mache lopital. Paran m ap rele mwen di m pou m vin Ayiti avèk li pou y al kay ougan. M pa al nan kay ougan timoun. Dayè m se kretyèn m ap priye, m pa nan al kay ougan. E sa k fè m di ban m kontakte w pito pou m ka konn, pou w ka chèche pou mwen. Kòm ou di vrèman vre lè ou chèche remèd yo, li plis difisil vrèman vre. Paske li pran anpil tan. Ou di m w ap fè nenpòt 4, 5 è, 8 èdtan, 12 èdtan nan yon videyo pou w fè l. Imajine w, yon moun ki tonbe sou paj sa, ta sipoze like, pataje, epi fè tout sa pou l ta dwe fè pou tèt nan sans sa l ka sipòte w. E pou l sipòte w nan jan, mwen m toujou fè sa. M toujou fè l. W ap wè paj mwen, m toujou konpati l, m pataje tout bagay. Enben oke nèg mawon, m ap tann.